Men gen de rasyon sèch tou ke gouvènman an pwomèt ke nou kontinye distribiye. Semèn pase a, se te tou Île-à-Vache pou nou te al fè l. E m panse chak wikenn, chak semèn, n ap gade kijan n kapab pote konkou. Men pi gwo konkou a, pi gwo konkou ki pi enpòtan an, se pou lakrè. Paske n ap travay ak ministè de lagrikilti, gouvènman an la, li mete de traktè a dispozisyon popilasyon an. E nou gen zye pou n voye sou sa tou. Popilasyon kazèk, azèk yo gen zye pou yo mete sou sa. Pou pasèl ke yo te idantifye yo, pou moun yo kapab laboure yo san lajan e pou yo kapab plante de kilti a sik kou pou nou kapab jwenn manje. Men, se pa lè gouvènman an pa ko ba w yon bagay pou w pa pwoteje tèt ou. Paske pito se ou k la, bagay la pa ko vini. E pou w ka viv, pou w ka jwi sa gouvènman an pwomèt ou a, fòk se vivan pou w vivan. Paske si w gentan mouri avan ke yo bay li, ou pap ka jwi. M panse ke la meilleure chose, se pwoteje tèt nou, respekte konsiy la, e jèn yo, m konnen fòk yo enjoy yo, men le problème c'est que fòk yo konnen ke maladi a egziste. E yon maladi k ap fè ravaj, e tout jèn pa nou yo nan depatman Sid yo, sitou nan vil Okay, se jèn tankou nou, yo ase edike, yo ase eklere, yo tout gon bon telefòn nan men yo. Yo wè ki ravaj ke maladi a ap fè atravè lemonn, yo pa ka kite moun ba yo manti ankò. Ok, men lè di nou, ki, alò, dans un premier temps, se te ministè afè sosyal ki te anonse kesyon sa a, e dans un premier temps, nou wè se ministè enteryè ki pase pa delege yo. Di nou, kouman kolaborasyon avèk direktè depatmantal afè sosyal la ye nan kesyon anrejistre moun pou MonCash nan depatman an? Kouman sa ye? Non, se yon bagay gouvènmantal, se tout moun konsène. Tout moun konsène, men delege a antanke reprezantan prezidan nan depatman an, se li menm ki o devan de la sèn nan kesyon an. Men afè sosyal li la, men menm mwen an kontak dirèk avèk direktè afè sosyal la. E dayè biwo misye se anfas mwen. Sa k konsène afè sosyal, nou fè l avèk afè sosyal, paske chak moun. Non, men sa, donk, lè w di sosyal, se yon asistans sosyal. Donk, m panse ke, donk, direktè afè sosyal la, donk, li an plèn kolaborasyon ta dwe ye. Donk, konbyen, pa gen, pa nan 15 mil moun sa a delege, konbyen moun, donk, afè sosyal Sid, donk, te. Ou pa pral antre nan yon bagay pou chèche pou fè yon entèvyou avè m pou direktè afè sosyal la, se yon entèvyou w ap fè m. Ou mande m konbyen moun, mwen di w men konbyen moun ke gouvèneman an mete. Afè, aspè administratif la, sa se li konsène nou. Se yon aspè deta. Ou konprann? Paske antanke delege, se bagay politik gouvènman an m ap mete sou pye. Ok, donk, èske. Ok, delege, nan ki nivo nou ye nan sant lan la? Bon, la nou, jan w wè l la, Charles, nou, n ap avanse. Paske ou konnen mwen, m pa teknisyen nan domèn. Lè yon bagay pa domèn mwen, m pa pale, m pa ka bay pousantaj la. Ou konprann? Men a vue d'œil, menm si gen anpil bagay ki rete, men kanmenm, bon, le gros est fait. E nou fèk sot resevwa yon don la de Capozak, e ki bay Rassemblement des commerçants du Sud. E m panse don sa a tou pral kontinye mete sou sa Leta ap fè, sou sa Leta ap fè pou nou gade si nou ka fini le pli rapidman ke posib. Mèsi anpil, delege. Delege, si w gon dènye mesaj w ap bay donk a patizan yo? Dènye mesaj la, m panse se premye fwa m pale nan radyo Akawou. E byen ke Bwaye. Bon, m pa konn sa k pase Bwaye, m pa wè Bwaye. Bwaye! E m pa konn sa k fè m pase, m pa wè Bwaye, ou konprann? Bon, Bwaye kounye a, Bwaye li menm. E se amitye pa mwen, m pa konn poukisa m pa wè l, li pa fè entèvyou. M pa wè l. Toujou zanmi m, 100%. M pa wè Bwaye, men m panse se menm dènye mo a, se sa wè n ap fè a, mesye, ede n, ede n pou n fè moun yo konnen ke maladi a egziste. Ede n pou nou fè moun yo pran prekosyon, mesye, paske nou menm m konnen nou sansibilize. Ba moun yo bon enfòmasyon pou ke nou kapab gade si nou ka sove lavi moun. Paske mesye, si maladi sa a antre la, anpil moun ap mouri. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi.